E nèg yo, men misye sove! Ki bon misye dwe fè la? Gade rasanble tout baz la nèt, kèlkeswa kote misye ye fò n jwenn li. Oke chèf la, m pral di nèg yo sa. Poukisa? Alo manman, m fenk sove sou bandi yo la, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen fè kè sote. Si m pa t gen brenn, si m pa t yon nèg ki entèlijan, m pa konn kisa m t ap devni. Jodi a te gentan fè m 9 jou deyò, e lakay mwen m bezwen antre, m pase twòp mizè, m santi m pa kapab ankò, grangou prèske pete fyèl mwen. E mwen k pou di w ki kantite soufrans mwen pran, e mwen k pou di w kijan yo maltrete m, sa se youn nan pi move eksperyans mwen fè nan lavi m. S on malerèz yo, ou pa posede anyen, kote w ta pral jwenn 250 000 dola sa yo mande w la? M te gentan wè m kadav, m te gentan wè pa t gen espwa, m te tou di tèt mwen rest in peace, m te gentan wè m la pou sèkèy. M pa ka di w ki bò m ye la non, sèlman e raje m ap fann, m fè twòp jou nan fènwa, m gaga, m pa konn anyen. Aprè sa m ap tou antre legliz, m ap tou al temwanye. Paske se Bondye k libere m, se li k ouvè pòt pou mwen, se li k kase chèn yo, se li k retire mwen anba men malpouwont sa yo. 9 jou san benyen, san bwose, non sèlman m sal epi m santi bouk kabrit met dèyè l. Pi gwo remò m genyen, paske m wè se moun ki soti nan menm ras avè m ki kanpe anfas mwen ankò. Franchman m regrèt m se Ayisyen, poukisa w pa t al fè m yon lòt kote? 10 000 fwa pito w te jete m olye w al kite m grandi nan peyi fatra sa. Si m te gen malè m fè plis tan toujou nan kacho sa yo mete m nan, nou pa ye m t ap mouri mò toufe. Ou pa bezwen pè non, m p ap kite yo jwenn mwen, m pa enbesil, okazyon sa m p ap kite l ale. Yo panse yo ta pral fè bwa kale sou mwen, ebyen chak jou pa dimanch, yo deja fè flay, m fout bon sou yo, farin nan pa vin nan menm sak. Se grav wi. Merd menn nou pa jwenn misye, nou pran nan gwo cho wi la, kounya kisa n ap fè? Mwen m pa konnen non mwen menm. Mwen m pa konnen tou non. Kijan nou pa konnen an mesye? Woy, men telefòn mwen ap sone. Patwon an wi. Alo patwon! Gade, patnè ki gen plis ke yon semèn nan men nou an, nou mèt fizye l pou mwen. Patwon, nou pèdi kontwòl misye, li te nan men nou la nèg yo kite l sove. Woy, m pral fout tire nou tout nan plas li. Ebyen oke patwon. Sa patwon an di? Patwon di l ba nou chans lan men piga nou kite erè sa rive nou ankò. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. M lage pye m papa, kaka voye sou lòt nèg yo.